Mwen parèt lakay li. Kounye a lè m parèt lakay li, m jwenn yon lòt fi lakay li. Rete. E pou sa w rete w ap mouri kò w la sè m? Kòman se pou sa m rete m ap mouri kò m nan? Konn konbyen tan m fè ak Krisner? Krisner se premye mennaj mwen wi. Se 5 an m fè ak Krisner wi. 5 an pa 5 mwa non Barbie. 5 an pa 5 jou non. M konprann sa Manon, men, ou renmen sa tou, e poukisa bwat chokola sa rete anlè tèt ou konsa? Enben, nan relasyon, se konsa l ta sipoze ye. Toutotan w plis onèt avèk tèt ou, gon w minimòm respè fòk ou bay patnè ou. Ou pa ka on jou konsa pou chwazi al spend li avèk on moun jis pou on moman. Non, e moun sa k avè w la. Mwen menm sa te vrèman fè m plezi. Franchman s on tan, chak moman m pase avè ou, s on bagay espesyal li ye pou mwen. Ok, Hilda, si se nan McDonald ou te al travay, oswa nan nenpòt lòt konpayi, ok, èske ou pa t ap pran, èske lè sipèvizè ap pale ansanm avè w, l t ap di w al fè sa, al fè sa, èske ou pa t ap fè l? Ban m di w yon bagay byen, se pou sa menm wi, mwen t al lekòl, pou moun pa di m fè sit, fè dwat, fè goch, fè dwat. Ah, bon, nou pa fè diskisyon, nou pa nan fè diskisyon. M pa ko konprann, m pa ko konprann sa m ap pase la. M pa kwè ou pa ko konprann mwen. Non, ou pa konprann mwen. Na ban m rezon kounye a lè m di nou mwen m pa bezwen nèg la. Lè m di nou m pa bezwen sanzave sa yo vin jwe avèk pèsonalite m, pou yo vin jwe avèk ti tèt devan m, wa ban m rezon kounye a. Wa ban m rezon. Men kounye a la ou rete w ap tiye tèt ou pou misye. Se pa tiye tèt, se pa tiye tèt. Ou wè se sa m ap di w la, ou pa ka konprann mwen. Se abitid la, se lanmou m te gen. Oh, whatever sa m di w la, l ap antre la, l ap soti la. Paske w p ap janm ka get it.